Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Sa pral depan de kote w ap gade videyo sa e a kilè w ap gade videyo sa. Deja n ap di w byenvini sou chanèl lan ki se Love and Creator. Se toujou yon plezi m pote pou ou de videyo ki vrèman itil e ki vrèman enteresan. Jodi an, sa nou pral aprann jodi an, se kòman w kapab telechaje videyo sou YouTube, Facebook ak Instagram avèk anpil lòt aplikasyon ankò ke nou yon videyo sou li ke nou ta vle telechaje. Deja, si w renmen ide a, si w renmen videyo a, pa neglije bay videyo a yon like. Epi abone ak chanèl la pou fè pati fanmi an. Aktive ti klòch la pou pa rate anyen ke n ap poste. N ap pran ti poz, n ap tounen talè. Ok guys, nou retounen apre poz lan, jan ke n te di l lan, jan ke n te pwomèt li an. Se kòman w kapab telechaje videyo sou Facebook, Instagram, YouTube. Apre sa ankò tou, ou ka telechaje sou WhatsApp tou, sa zanmi w te mete sou stati yo, ou menm ki pa ta gen WhatsApp GB, WhatsApp Plus, WhatsApp, WhatsApp Mix tou. Si se WhatsApp Messenger w gen, aplikasyon sa ap pèmèt ou telechaje yo nòmalman. N ap, san pèdi tan, nou prale sou Chrome. Sou Chrome. Sou Chrome. Ok. Nan ba de rechèch lan, n ap make yon aplikasyon ki se SnapTube. Jan ke n di l lan, ki la nou wè l parèt anlè a, ki se SnapTube. Aplikasyon sa, li pa sou Play Store. Vrèman ke li te sou Play Store, yo retire l, mwen pa konnen poukisa yo retire l. La, nou prale. Ok, lè nou rive konsa sou entèfas lan, ba nou entèfas la konsa, n ap just desann. Nou fè yon ti desann. Desann, ok, la, nou rive la nòmalman. Nou rive la. Yo di nou kapab telechaje mizik, videyo, YouTube gratis. Nou just antre ladan l. Nòmalman la yo di nou, se la ke n ap deskalga l la. Se la n ap telechaje l lan nòmalman. Si n fè yon ti desann, nou wè tout sa n kapab telechaje sou li. Nou wè Facebook, YouTube, Instagram, nou wè Snaptube, WhatsApp, Twitter, nou wè SoundCloud, TikTok, ak lòt ankò. Nou kapab telechaje. M ap just tounen, mwen gen deja, mwen p ap telechaje, m ap just tounen. Nou prale sou aplikasyon an kounya la, ki se Snaptube lan. Nòmalman, nou rive sou li kounya la. La nou gentan wè, li ba nou yon lòt entèfas. La nou gentan wè YouTube lan, Facebook, WhatsApp, Likee, ak lòt ankò. Nou kapab telechaje. Nòmalman, nou prale sou premye a ki se YouTube lan. N ap pran sèlman 3 sèlman. Nou prale sou YouTube lan. La, nou wè la. Nou wè yon ekip videyo ki kapab telechaje. Pa egzanp, m chache youn ki pa tèlman long. Ok. Ban m pran ti videyo sa. Mwen klike sou li konsa. La yo di n, yo ba nou yon sin telechajman. M ap klike sou sin nan. M ap klike sou sin telechajman. Wè, yo di nou ka telechaje l an mizik oubyen an videyo. Si videyo ke m bezwen, m klike sou videyo. Nòmalman la, l gentan ap telechaje. Wè, l gentan ap telechaje. Si n desann rido a, nou wè la, l gentan ap telechaje. Èske nou wè? L ap telechaje. San pèdi tan, n ap tounen, nou prale sou Facebook lan kounye a. N ap antre sou Face lan, trè rapid. Sou Face, nou prale sou Face lan. Ok, ok, ok. Ok. Ou menm k ap fenk telechaje aplikasyon sa, lè w ap fenk konekte avè l, ou sipoze konekte l avèk kont Gmail ou an. Ou sipoze konekte avèk kont Facebook lan nòmalman, ou sipoze mete kont Facebook lan pou yo ka ba w aksè sou li. Pa egzanp, nou yon videyo la, si n ta di ke n ap telechaje videyo sa ankò, nou just klike sou bagay ble a ki se download lan. Donk, sou bagay ble a ki se download la, nou klike sou li. Wè. Nou klike sou li. Vle di mwen ka telechaje l, mwen ka telechaje l swa an mizik oubyen an videyo ankò. Nou pran videyo. Nòmalman la ankò, l ap telechaje nòmalman. L ap telechaje. Men ni l ap telechaje. Ok. La, nou pral verifye pou WhatsApp lan kounya la. Pou WhatsApp kounya, jan ke nou te di la, n ap antre nan WhatsApp lan kounya. La, nou wè nan WhatsApp lan kounya, tout sa zanmi m te mete sou pwofil WhatsApp yo. Non, sou stati WhatsApp yo, padon, sou stati WhatsApp yo, ke m ta vle telechaje, nou wè. Si m vle, m ka telechaje yo nòmalman. M ap pran ti foto sa. M pran ti foto sa. Wè la, kote nou wè ti sin telechajman, mwen telechaje l. Èske nou wè? Mwen panse ke nou wè.